beni sante l anndan kote l ye sa. Pa konn si l ap dòmi atè, kote l ap dòmi an, pou strès pa touye l, pou tansyon l pa al avè l, pou sik li pa touye l. Priye pou Bondye ba Bondye sèvitè a sante, priye pou madanm li, pitit li, pou Bondye ede l pase wout sa. An nou priye ansanm. Seyè, nou vin kote w maten sa. Nan lè sa, Seyè, nou tout kanpe, Seyè. Nou kanpe kòm en sèl òm. Legliz kanpe kòm en sèl òm. Alelouya. Pou priye pou pastè Locha. Legliz kanpe, alelouya, kòm en sèl òm. Alelouya. Pou entèsede maten an pou sèvitè Bondye a ki ta pral nan travay li, Seyè, kote ke bandi kidnape, dè ensousyan, dè mechan, dè sanginè, dè san fwa ni lwa, moun ki pa, moun ki dwoge, moun ki gen baka sou yo, ki pa respekte lavi, lavi ke w bay la, ki deside pa fè lòt metye, metye touye moun, metye kidnape moun, Seyè. Men sèvitè w Locha ki anba men bandi sa yo, Seyè. Pawòl la di, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. N ap mande w maten sa, Seyè, pandan ke n ap entèsede, Seyè, rantre kounye a nan selil kote pastè Locha ye a, Seyè. Rantre kounye a nan selil sa, Seyè. Rantre, Seyè. Ba sèvitè w kouraj. Ba li fòs pou l afwonte demon sa yo, demon posede sa yo, demon ak dwòg sa yo, demon ak lwa ak dyab vodou sa yo, demon mechan sa yo, demon ki alimante pa tout sòt de pwisans malefik, demon ki alimante pa dèzòm abiye, dèzòm a kostim, Seyè, ki ap fonksyone pou yo, sè anplwaye la, Seyè. Seyè, jan bagay la gate Ayiti sa, Seyè, sa se sèl men pa w. Nou pa wè kòman Ayiti pral dezame gang sa yo, menm nan lè vil de pwovens, Seyè. Gang yo anvayi Gonayiv, yo Okap, yo Mibalè, yo Leyogàn, yo Gresye, yo tout kote, yo nan tout centre ville la, Seyè. Kounye a, chak katye an Ayiti gen yon lidè gang, malgre gen k ap mouri chak jou, men y ap donnen tankou dyondyon, Seyè. Gang yo, Seyè, vle fast money. Yo pa vle travay ankò, Seyè. Pa gen moralite ankò, Seyè. Pa gen respè pou lavi imèn ankò. N ap mande w, Seyè, nan lè sa a, Seyè, fè entèvansyon pou sèvitè w Locha Remy. Fè entèvansyon nan selil sa a, Seyè. Kontwole dyabèt li, kontwole high blood pressure l, kontwole nivo strès li, Seyè. Ba l kyetid, Seyè. Ba l lapè despri, Seyè. Fè l konnen gen dèzòm k ap priye pou li. Fè li kalme, Seyè. Kalme sèvitè w e sèvi avè l nan mwayen sa tou, Seyè, pou l ka preche vòlò, pou l ka preche kidnapè, pou l ka preche asasen. Seyè, m konsidere, Seyè, pastè Locha se yon sèvitè ki an misyon kote l ye la, Seyè. Mwen deklare, alelouya, Seyè, sèvitè w se nan misyon l ye pou l pale ak kidnapè. Pa kite l malad, pa kite l kouche, pa kite l fè las, Seyè, men l ba l karaktè, ba li bravou, Seyè, pou l preche mawozo sa yo, mechan nan mawozo sa yo, Seyè, pou l rantre nan konsyans yo, Seyè. Ka lè levanjil preche, li touche konsyans mechan, li touche konsyans kriminèl, li touche konsyans vakabon. Ke misyon sa a Locha ale a, ke l reyisi nan misyon sa a. Ke misyon sa a, Seyè, sèvitè w rantre a, Seyè, ke l reyisi ladan l, ke l reyisi ladan l, ke l soti byen. Madanm ni nan men w, de pitit li yo nan men w, Seyè. Fè gras, Seyè. Men legliz la dija, Seyè. Legliz la nan men w, Seyè. Seyè, m pa bezwen konn kote kidnapin nan soti, men ou menm ou konn kote l soti. M mande w jistis, Seyè. Yon sèvitè k ap chante lontan, e se pa afè l ki bon pase sa. Kote l pral jwenn lajan sa pou l bay, Seyè? Moun ki pa chante, yo jwi mizik li plis ke li menm, Seyè. Yo jwi albòm Locha, mechan lari a jwi travay li, jwi zèv li plis pase l, Seyè. Ba sèvitè w gras, kenbe moral li, legliz l ap dirije, kenbe asanble sa, Seyè. Men legliz Ayiti yo, men Kayèl m pot ba ou, Seyè. Men Kayèl Jean Baptiste, yo konn anime yon emisyon nan Radyo Karayib, yo te pran l deja, li poko menm fin peye dèt ke l te peye, mechan yo pran l ankò, Seyè. M ap mande w, Seyè, kote Kayèl Jean Baptiste ye la, Seyè, rantre non, Seyè, rantre non, Seyè. Men fanmi madanm sa nan men w, men mari l, pitit li, Seyè, men travay ke w konfye madanm sa. Dènyèman, Seyè, li t ap fè yon emisyon ki te trè edikatif sou timoun ke y abize, timoun y ap vyole, Seyè. Men fanm sa, Seyè, pandan l kote l ye a, Seyè, chache nanm ni tou, chache sove Kayèl, Seyè, pandan ke w ap libere l fizikman, men libere l espirityèlman, Seyè. Sove fanm sa, yon fanm k ap travay lontan pou kilti ayisyèn nan, yon fanm k ap travay, Seyè, m ap mande w, Seyè, ede l, Seyè. M pa konn kote l pral jwenn kòb pou l repeye ankò anouvo, Seyè, sou dèt ke l te genyen yo, souple. M ap mande w fè gras, Seyè. Men kretyen yo nan men w, men pastè yo nan men w, men fanmi Claude Lucien m pot ba ou maten an, Seyè. Rantre nan legliz sa, Seyè. Plis de anviwon de 3 semèn, yo te tire yon pastè nan legliz sa, Seyè. Epi aprè 2 semèn, ou fè apèl a sèvitè w, pastè Claude Lucien. Men legliz mwen ala leyèl nan men w souple. Fè gras Seyè. Ayiti nan men w, mechan nan men w, bon moun nan men w, mechan nan men w, jis yo nan men w. Car m konn pawòl la deklare Seyè, j'ai été jeune, j'ai vieilli, je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Seyè Ayiti. Gen moun ki jis k ap chache w, gen moun ki jis k ap priye w. Seyè fè gras. Fè gras. Paske w konn fè gras. Leve men w pou frè Louchard. Alelouya! Kite men w anlè. Di Seyè a di yon mo pastè Louchard pandan men w anlè a. An nou pete yon kri de viktwa pou pastè Louchard. Di Bondye libere l, libere l, libere l. Leve vwa w di libere l, libere l, libere l, mete l deyò. Gen yon pakèt lòt ki nan men bandi yo. Seyè mete yo deyò. Ba yo lavi Seyè. Ba Locha lavi. Ba Kayèl lavi. Seyè libere, libere, libere. Ou te libere Pòl e Silas. Ou te libere Pyè. Amèn, alelouya. Seyè libere. Seyè libere, pa kite yo asasine sèvitè w yo, pa kite yo asasine pèp ou a Seyè, ban nou lavi pou Locha, lavi pou Locha, lavi pou Locha, lavi pou Kayèl, e lavi Seyè pou tout lòt moun ke yo pran an otaj nan le non de Jezi Nazarèt. Frape men w di libète, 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 liberasyon, liberasyon nan le non de Jezi, libète, amèn. Alelouya. Mèsi ou mèt chita. Bondye nou fidèl. Leve men w di Bondye fidèl.